Hello guys, yo, sa n pwomèt deja, mwen si anpil moun konnen l deja. Se Densky The Mentor, atis pa w, zanmi pa w, frè w, kè w. But, an se moman la, nou gen yon bèl pwojè ke n ap travay avèk Wilguer Production, ki se Èske Lakay Vin Bon de la République Dominicaine. E se yon gran plezi jis pou ke n kapab vini pou n fè pase anons lan pandan epòk fèt demen sa, kote ke n ap swete tout moun ki gen manman yo mucho love. But se yon gran bagay li ye, but anpil love pou tout manman yo, tout sa ki gen manman yo, but mwen menm se yon gran regrè ke pa m nan pa la jis pou ke m te kapab swete l bòn fèt, men domaj se ke l te la, se pa sèlman jou an m t ap swete li, ke m t ap la pou m toujou swete li. Men, m swete nou bòn fèt manman. E m panse pandan nou la, nou n ap viv ansanm, e sa k pa gen manman yo, swete ke espri a toujou bò kote nou, pou ke l pwoteje nou, pou ke l gade nou. Pandan ke nou la, n ap tou gen yon gwo pwodiktè ki ansanm avèk nou la sou chanèl lan, ke tout moun konnen ki abitye swiv li sou chanèl lan, ki se Wilguer Production. Yo, nou mande mesye Wilguer kapab antre e penetre sou platfòm nan la. So, se yon gran plezi, Wilguer Production. Yo, Wilguer Production. Sa k gen la boul atis pa m? Nou poze Wilguer Production. N ap di bonswa tout sipè branche yo. Nou konn non an deja. Depi nou wè ti tonton sa la, nou gentan konnen se Wilguer Production. Non pa m se Wilguer Eliassaint, men mwen m se moun Mibalè. So a vle di mwen m se yon fyète li ye jounen jodi an pou m di tout manman, menm si w te gen pitit, ou pa t gen pitit, depi se fi w ye, m di bòn fèt a tout manman. E ni k ap viv Sendomeng, Ayiti, bon, lemond antye. M ba nou yon gwo chapo ba. Malgre mwen menm, fò m di sa tou, eskize m wi DG, fò m di sa tou, men manman pa m pa la, m pa. Bon, an fen kont, mwen menm ka di ansanm avèk Wilguer Production se 2 moun nou ye, paske nou tou lè 2 nou pa gen manman. But sa vle di n ap viv sou menm bato. But sa ke m kapab di DG, nou gon bagay ke n ap swiv sou platfòm YouTube ou an ki se Wilguer Production, yon ekip feyton ke w lage, yon ekip fim ke w lage. But èske nou ka pale nou un peu de Wilguer Production? Bon, nou pa gen pwoblèm non frè m, nou ka pale w enpe de Wilguer Production men malgre nou pa t prepare pou sa. So a vle di mwen menm m s on ti nèg ki sòti atè a la Mibalè menm, Plato Santral, e seksyon Sarazen, e natif natal nou p ap janm pa nonmen non lakay nou paske lakay nou deja lakay nou. Lakay pa nou. Ya, nou pa ka minimize lakay nou pou bay yon lòt kote valè. Ou konprann? So a vle di si m se nèg Mibalè m sipoze m di m se moun Mibalè, seksyon Sarazen. E si m sot yon lòt kote tou m sipoze di m sot tèl kote an Ayiti. So men kijan bagay yo ye patnè pa m, men kòman nou fonde Wilguer Production. So a vle di non pa m se Wilguer. So gen anpil moun ki toujou ap egzije m, y ap di ah maestro tout moun gen chanèl YouTube yo, chache yon mwayen kreye yon chanèl tou. So m nik eklate e m te kòmanse tou nan PMG Production fò m di w sa. N ap pran bagay yo bout pa bout, e pa fòt mwen ke nou pa t planifye tèlman pou bagay sa yo. Se yon entèvyou tou piti ke n ap fè, se pa grav. Ya, men. So, a vle di, nou gen yon Chantal Daniel tou ki te toujou enterese nou, ap di nou, a Maestro, m wè w se yon nèg ki entèlijan anpil, kreye yon chanèl YouTube ou kont Google epi n ap fè ti videyo nou lage, an plezi konsa nou fè ti videyo lage, epi bon, gen anpil moun ki vin, ki konn ap ban m konsèy, ap di m, Wiguè, an nou kreye yon pwojè nou lage sou kont YouTube ou menm. M di, ki non nou chwazi m ta ba li? E ki non nou pral chwazi pou nou bay non chanèl la tou? M di bon, m deja se Wiguè Eliassaint, e m sòti komin Mibalè, seksyon Sarazen. E bon, m ap chwazi yon non pou m ba li. M ap rele l Wilguer Production. Ou konprann? M ap rele l Wilguer Production, epi lè fini ankò, premye pwojè nou fè sou li, nou rele l Eske, padon, ala traka pou malere nan Sendomeng. So m ap viv Sendomeng mwen wè anpil mizè. Ayisyen ap pase, ou konprann, y ap pase, y ap vin isit menm lè w te gen viza ou pa t gen viza, y ap maltirize w, y ap maltrete w. Nan sans sa m tou bay pwojè a rele Ala traka pou malere nan Sendomeng. So, avèk pwojè nou gen la k pral sòti la ki Eske lakay vin bon an se daprè sa k ap pase nan peyi nou. Daprè sa k ap fèt lakay, moun ap tiye moun, y ap peye w lajan ou menm pou al tiye pwòp frè w, apre sa lage nou nan goumen, apre sa blan menm chita, l ap brè, l ap manje ak tout fanmi l, epi yo lage nou nan goumen nou menm, n ap tiye frè, sè nou pou gratis nan yon sans, ou konprann. Sa vle di nou gen anpil bagay nou pral regle la, nou vin di fanatik nou yo pa dekouraje, Wilguer Production pa pran poz ansanm avè nou menm pou yon segond. Pa kriminen nou sou pwojè yo nou wè k poko sòti a. Nou kontan, nou kontan paske ou kapab la avèk nou. sou Densky Show ki se pwogram pa nou. But èske w kapab di nou e ki rèv ou e kisa ki pouse w ki fè ke ou antre nan sa k rele sinema a? Bon, sinema e sinema li menm, mwen rantre nan sinema e paske m son nèg ki renmen sinema anpil. M renmen l anpil, so nan ki sans ki fè m di w. Eskize si w wè la fè cho paske se nou. Ya, ya, ya. Kòmanse nou poko. Ya, ya, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Studio a poko alèz pou ke nou ba. Nou konprann sa patnè m, nou pa gen pwoblèm, nou pap dekouraje ak sa paske yon jou. O fur et à mesure, studio a plis alèz. Lè w vin nan Densky Show, fò w alèz pou kòmsi pou ba pou n ap koule chanpay, koule ba nou. Sa vle di se o fur et à mesure nou konn Ayisyen, se konsa l ye. Si w pral tann se lè w gen gwo, ou pap janm ka fè anyen. Ou pap janm ka fè anyen. Ou kòmanse depi la. Ok, ou mèt ale kòmsi. Kòman sinema ye pa egzanp, nan sinema nou wè nou gen Jeff 3 nou gen ekip lòt gwo atis, se la yo kòmanse. Yo kòmanse an 0, epi yo rive an 1, pou jiskaske yo nan nivo kote ke yo ye a. Yo nan nivo 50 lan la kounye a. Yo poko a 100 pousan. Yo poko a 100 pousan. Malgre yo jwenn plak lan. Se yon fason jis pou ke nou kapab fè l. Tout moun. Wi girl, kòman ke ou ta vle e ki rèv ou pou sinema e ki sa ke ou ta vle pou ke aktè e ki moun ki nan sinema yo, ki jan ke ou ta vle yo vini? Bon, mwen menm, mwen ta renmen yon gran reyalizatè menm jan avèk Strong. Paske mwen m son nèg m swiv anpil, ke mwen renmen misye. Mwen renmen misye anpil tou. E apre Strong se yon lòt nèg ankò m ta renmen swiv menn, men misye ou konnen. Malgre misye se nèg pa nou l ye, ou konnen misye gen kèk travay l ap fè la tou. E ki bon anpil menn, ki se Wilmix Prod. Wilmix Production. Ya, Wilmix Production. Yo, misye bon bagay pa m. So, w ap gade w ap wè si w wè m gen 10 kont Google, m abòne avèk nèg sa yo nan tout kont sa yo nèt. Felisitasyon. Ya, paske m ap swiv nèg sa yo, w ap gade Strong, li gon Jenny Queen nan men l la. Bon, pou w ta jwenn yon Jenny Queen, se Jenny Queen pou l ta rele ankò menn. Nan sans ke manzè ap jwe l, manzè ap byen ak nèg. Bon, anfen, definitivman, brother pa m, m konn kòman m te ka esplike w sa ankò menn. Bon, m santi m fyè de tèt mwen jounen jodi a m fè pati sinema, se pa sèl konstriksyon senpman m travay. Pandansetan m ap di nou sa tou, mwen se yon maestro konstriksyon. Si nou bezwen fè yon gwo konstriksyon ann Ayiti, nou ka rele m nan 829 870 95 96. So, a vle di m pa janm chanje kontak sa. Se reyalite a. Ya. Ou sot di yon gwo pawòl la kote ke mwen soulinye l, ki se yon gran bagay, kote ke ou di ou gen kont Google e kont YouTube ou, ou swiv Wilmix, Strong, d'autres artistes ladan l. Anpil, anpil, anpil. E sa se yon gran plezi paske majorite atis sa yo ke m ap swiv, gen ladan yo ki kòmsi ki rasis. Ya, anpil, Men la, se yon gwo bagay li ta sipoze kòmsi ke nou tout met tèt nou ansanm paske nou tout n ap fè yon sèl travay. Alèz. Sa di chak moun, ou ka gen fanatik paw, li gen fanatik pa l, men nou tout n ap fè yon sèl travay. Se menm jan yon lè m rete m di kèt, e Bondye fè m jwe ansanm avèk Widiana Boudon, paske m anvi jwe ansanm avè l, atis sa a, ya, m anvi jwe ansanm avè l. So, W ap wè, m patisipe nan casting Widiana Boudon. M t ap jwe nan Le Remords. So a vle di se tan k pa pèmèt ki fè m pa jwe nan Le Remords. Ya, paske DG a te apresye m anpil menn. DG a di, ah Wigger, ou se yon nèg ke m renmen anpil wi menn. Malgre m fè w al nan casting, men w pase casting, e m fè w antre nan dlo menn, nan pisin ak tout vès sou ou. Vès sa te sou mwen. M pa kache di w sa, ou konprann sa m di w. M gen plizyè vès, men vès sa te sou mwen nan casting lan. M antre nan pisin nan ak tout vès sou mwen, tout pantalon sou mwen. Yo te di m antre a soulye, bon. Apre sa, DG Roubens te di, ah bon, ban m wè soulye a nan pye w. M ba l wè soulye an, epi apre sa, l di retire soulye a, rantre nan pisin nan ansanm avèk piti a, al benyen. Ou konprann? Al benyen. Lè sa, kè m t ap sote tou. Kè m t ap sote, m t ap bay dlo nan tèt. Tout kote m t ap bay dlo. M te swe men. Sa w vle di nan sans. M pa t janm wè atis lan ke m vin kontan kwaze ansanm avèk aktris lan abòdè m bon. Anfen, definitivman, m pa konn kòman m te ka esplike w sa ankò, frè. Ok, ok. Yeah, man. M te santi m fyè le jou, man. Bon, ok, We Girl Production, nou pa twò ap rete paske nou pa gen anpil bagay a fè. Nou gen d'autres artistes à inviter sou show an. M ap tou pwofite salye Joly Lesage. Nou gen yon animatè tou wi, fò m salye l ki se Marie Saint-Pré. Sou le non de Mac Baguette. Ok, ok, ok. Misye son aktè m li ye menn. E Dekalòt, anpil love pou ou Chantal Daniel, nou salye CLP, kameramann pa m, pwodiktè ki se bèl pwodwi, Claudio, bèl pwodwi, m salye w tou patnè pa m. Anpil love, anpil love, yo, m pap janm sispann salye w brother pa m. Si chanèl YouTube mwen arive monetize, e pa rapò de ou menm. Yeah men, son bon bagay ou ye, m ba w anpil love bro. Map mande tout moun k ap swiv show sa ki se Densky Show nan moman sa la. Yo, eskize m wi, m bliye salye Joly Lesajeux. Ya, m bay yon gran chapo ba tou pou Sajo e pwomotè Jesnè tou. Anpil love pou nou. M felisite nou pou travay n ap fè. Anpil love. E ou bezwen tou al aprann kondwi, ou ka al nan PMG Production, Auto École. Ou konprann? Ya, e. Bon bagay! Ya, ya! 849 342 91 52. Sa se nimewo PMG Production, nou ka kontakte l ladan silteplè. Ok? Anpil love. Ou bezwen aprann kondwi, ou bezwen jwenn lisans ou rapid, kontakte nan nimewo sa m ba ou a. Ok Ricker Production, se yon gran plezi jis Ya, ou ta va di yon mo e m te gen w sou chanèl la. Ya. E ki rèv ou? Ki opsyon e kisa ke ou panse a devni an 2000, nou an 2021, an 2023, ok m mete l an 2023, kisa ke fanatik Wilguer Production ap atann de Wilguer e kisa Wilguer li menm tou ap reyalize kòm rèv li ta genyen pou l reyalize an 2023. Bon, apre pwojè sa fin lage, Eske Lakay Vin Bon, m ap rive l sou, m ap pwomèt fan yo sa, m ap rive l sou 25 epizòd. E depi m fin lage l, e m bliye salye yon gwo bwa la tou ki se Figaro Fegens, bòdè pa m. Anpil love pou ou senaris mwen ki se Figaro Fegens m tap bliye site non misye nan nan Densky show la brother m. Yow anpil love pou ou menn mwen felisite w anpil brother pa m se misye ki ekri premye pwojè a tou se misye ki senaris mwen e m pap kache di nou sa fò m di l si nèg la fè yon bagay pou mwen l fè yon byen pou mwen fò m kapab di ke l fè yon byen si l fè m yon mal fò m ka di ke l fè m mal ou konprann. Paske kote k grate m nan kò m nan, kote k pike m nan fò m grate l, m pa ka ret avè l, si m ret avè l l ap ret kòm yon sikatris pou mwen, ou konprann. Fòk mwen di l. So anpil respè pou ou brother pa m, n ap kontinye ekri pwojè yo, n ap kontinye avèk travay la nan non Jezi e ki gen tout pouvwa. E l ap ba nou fòs kouray tou avan fen dimond rive pou nou lage. Eske lakay vin bon? Nou pral jwenn plis detay sou lakay, eske lakay vin bon? Se senaris lan ki pral ba nou detay sa yo, anplis ankò, kèk grenn aktè aktris. Mwen m ka ba nou detay tou wi, men nan dezyèm show nan Jodensky, yon nou pral jwenn tout Densky Show, nou pral jwenn tout bagay sa yo nèt an jeneral. So n ap tou ankouraje tout fan mwen yo, ba nou bèl ankourajman, pa dekouraje ansanm avè nou. So nan sans ki fè m di nou sa, pou chanèl la kapab grandi. Epi lè fini tou depi nou fin rive 10000 abòne epi map fè nou konnen kiyès ki Wilguer production nan. E m pral bay nou tout love man. So a So tout moun nèt al abòne avèk Wilguer Production, moute sou kont chanèl YouTube lan, kont YouTube ou take Wilguer Production epi wap wèl just abòne subscribe ansanm avè li epi peze klòch e klòch notifikasyon an epi voyel ale. Tout sa kap fèt. Baww! Epi anpil love pou nou, respè. Yeah bro.